Bonjou, bonswa, sa k pase, sa k ap fèt, se zanmi nou Pasteur Fa ki tounen bak avèk yon lòt ti videyo pou nou jodi a. M ap tou pran okazyon sa pou m di tout nou ansyen ni nouvo abòne m yo, mèsi, mèsi, mèsi anpil paske nou abòne ansanm avèk chanèl la e nou gade tout ti videyo mwen, mwen vrèman apresye nou. E ou menm k ap gade m lontan ki poko fè sa, kisa w ap tann? Pa bliye abòne, like, share, kite yon bèl ti kòmantè, menm si l pozitif, menm si pa gen pa negatif, nou konnen m pa gen pwoblèm ansanm avè nou, ok? Mes amours, kòm nou ka wè nan ti foto a, de kiyès nou pral pale, èske Roody Boy genyen kowonaviris la vre? Ebyen, Roody Boy resi fè yon ti pale sou Twitter e yè. So, an nou gade ti kòmantè yo ke fanatik yo fè pou li a. Ok, mes amours? Mezanmi, yè swa, Roody fè konnen ke li ekri sou Twitter, li di, "Bonswa tout moun, mwen aprann nou ke mwen anfòm gras a Dye. Mwen vle remèsye nou tout ki te panse avè m epi pote sipò nan lapriyè avè m chak jou. Mwen anvi pale avè nou, m gen anpil pou m di nou. Demen 6 è PM m ap live avè nou sou plizyè platfòm pou m pataje avè nou eksperyans sa." Epi mete nimewo kowona. Sa vle di konsa, atis la konfime ke li te gen kowonaviris la. So, kounye a la, mezanmi, li pral live demen si Dye vle a 6 è. Tout moun pran ti chèz ba nou pou n al tande kisa atis la gen pou l di. Men gen bèl ti kòmantè, men gen lè sanble gen anpil moun ki pa kwè tou. Ok, gen anpil moun ki gen dwa pa kwè, ki di se manti, se blòf l ap fè, bagay konsa. So, nou pral gade ti kòmantè yo pou wè tout sa bon fanatik yo di Roody Roodboy. Gen yon fanatik ki ekri, "Welcome back, nou te manke nou, nou te manke nou. Se lè w pa la, n ap konn kijan w te manke nou. Men pa ka tann ou ankò, chak fwa n ap gade foto w, dlo nan soti nan je m. Men Bondye konn tout bagay, bon k ap fèt, bon bagay ke yo te prepare pou lontan. Moun k ap pale w mal yo, se pi gwo fanatik ou. Mèsi pou info." Epi yon lòt fanatik di, "Ebyen rete stil ignoran nou, gen 15 ka ki konfime Ayiti. Bat pou l pa jwi sou ou." Gon lòt ki di, "Sa m ka di ka Ayiti yo, ou pe sou louche pou mwen, sa poko gen yon semèn Roody se yon machin ki t ap fè l respire epi li gentan rive konsa rapid, ebyen Ayiti ki bon doktè oubyen Roody gen chans, di m please." Mezanmi, kòm nou ka wè tout sa fanatik yo ap di, an nou kontinye li. Gen yon lòt fanatik ki di, "Bondye gran," epi yon lòt di, "N ap tann ou tou wi." Gen youn ki di, "Sanble w byen prepare." Gen yon lòt fanatik ankò ki make, "Si w retabli vit konsa, ben Ayiti byen ekipe pou fè fas ak kowona." Yon lòt reponn, youn di, "Zanmi, nèg la jèn, li gen tout nannan sou li, se pa konsa kowona de timoun nan, ou pa wè spòtif ou a gentan bon tou, an chante ki te avèk li yo." Yon lòt ki di ankò, "Monchè, nouvèl sa soulaje m anpil, nanm m kontan pran nouvèl ou frè m, one love." Epi mezanmi, ta sanble Ayisyen menm pa ka konprann bon bagay serye nan yo. Moun yo pran plezi avèk tout bagay, ok? Yon maladi trè serye konsa, ou gen anpil moun k ap pale ak, k ap di, oh, yo pa kwè, oh, se sou bòz Roody ye, oh, ah, Roody sesi, Roody sela. Mezanmi, an nou wè kisa moun ap di nan ka maladi sa. Mezanmi, pou yon maladi serye konsa, pou ti malerèz la pran tan vin anba ti pos mesye a, oh, m te gentan rayi w depi lè w te leve men sou Rutshelle la, men m pa t swete w mouri, bon retablisman. Epi vwala ki di konsa, misye pa t fout janm malad, blòf. Bon mezanmi, pou tout bagay nou menm Ayisyen, nou pran pou blag. Epi yon lòt moun pran san vin anba ti tèt e pos mesye a ankò, oh, sa w genyen, ou te malad, nèg yo resi ba w telefòn ou an, nèg yo ranse mesye, epi tou demen bay bon manti wi, Letènèl frape yo. Bon mezanmi, kote bagay la la mezanmi, kote bagay la pou nou gentan ap di tout bagay, bon mezanmi oh. Si yo pran tout bagay epi fè plezi avè yo, epi yon lòt ankò ale, pa bliye benyen, mete kach nen, lave men w anvan ou vin pale avèk nou please, paske ou ka repran l ankò. Men tout bagay se pran pou jwèt mezanmi, tout bagay wi. Epi yon lòt di ankò, kòb la fèt wi zantray, ou ka pataje ti kòb avè nou, Gon lòt moun ki di fèmen bouch inoran. Men Ayisyen li menm, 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 se yon nasyon ke m pa ka konprann menm. Yo pran tout bagay pou jwèt. Yo joure moun anba tout ti bagay. Men sa pa ka sispann ke pou li jwenn bon love nan men lòt fanatik li yo, bon bagay li yo. An nou gade pi ti kòmantè toujou moun ap kite pou Roody a. Yon lòt fanatik di, mwen tèlman kontan m fè yon sèl bri, menm manman m ki t ap dòmi mande m si m fou. Mwen te tèlman pè pou nou sa vin pèdi yon gwo bout atis nan HMI la. Sa t ap tris anpil. Pou kote w soti, ou vin fè non w ap mache nan tout kote, sa rann mwen kontan respè. Thank you Lord. Yon lòt fanatik di ankò, tan m pa ka gen kè pou m pa ta kontan ou retabli. M di Bondye mèsi, men m pa ipokrit, m ap kanpe a menm diskou a, ou te enpridan. Men sa pase tout sa k rive nan lavi, aprann nou plis. Sa se moman moral la li ye. Balance mon ou. Lòt fanatik ankò, mezanmi m te swaf ou wi atis. Mwen toujou fè pridan, m te toujou ap tann ou, ou espwa mwen happy God bless you. Bon mezanmi kòm nou ka wè yon pakèt moun fache ke atis la pale men gen pakèt moun tou ki tèlman renmen atis la yap mete bèl ti kòmantè pou li welcome back yo kontan yo pa ka tann kòm nou menm mwen di nou demen si Dye vle atis la ap live a 6 è mezanmi tout moun pran ti chèz ba nou pou nou chita pou nou tande tout sa atis la gen pou di. Pase mwen menm menm map tann nou ok mes amours. Mezanmi ayisyen gen de bagay fò nou pa di mezanmi gen de sikonstans ki gen de bagay ki gen e pa tout bagay pou nap di se pa tout bagay pou nap fè paske maladi pa tonbe sou pye bwa se sou kretyen vivan l tonbe ok se sou kretyen vivan l tonbe so fò nou sispann avè bagay sa mezanmi li 2020 kilè nou menm ayisyen nap sispann mezanmi nou egri twòp nou gen bagay sou kè nou twòp ok. Nou konnen m pa pap fache avè nou se zanmi nou ye. N ap wè ankò yon lòt ti videyo. Bye!.